M pral rive sou pèp la. Pèp ayisyen, m ka konprann soufrans nou. M ka konprann doulè nou. Se vre bagay la pa bon tout kote. Grangou, gen lamizè. Men, se nan dyalòg. Nou pa sipoze ap kraze brize, mezanmi. Non, m pa dakò avèk. Ale w prale. Opozisyon k ap ba w lajan pou kraze lekòl la. Pitit li aletranje. Pitit li Lafrans. Pitit li Kanada. Li pa gen pitit nan peyi a. Menm politisyen k ap bay lajan pou yo mete lwil sou mòn yo pou moun, pou machin fè aksidan. Èske w renmen peyi a vrèman? Non, non, w pa renmen peyi a. Ou menm k ap boule, k ap boule, kraze, al kraze makèt yo, èske w renmen peyi a? Non, w pa renmen peyi a. Senatè, depite, majistra, ann mete tèt nou ansanm pou nou fè yon dyalòg pou nou, pou peyi a ka avanse. Non, kraze brize a pa fè sans. Ayiti toujou ap rekonstwi. Men avanse. Ann avanse. Se travay m te pwomèt, se travay m ap travay. M renmen Ayiti, m renmen nou tout. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen. Men prezidan, abit ap mete l fè 10 an sou pouvwa. Majò, majò, majò.